Reponn ou nan kisa? Poko janm reponn yon kesyon m poze w la. Ki kesyon w te poze m? Sa w ap di konsa? Sofoni, si w ap imajine w konbyen tan mwen avè w ansanm? 3 zan. Nou gen 3 zan? Bon, ou konn ki mize ki vale mizè m pase avè w? Yeah, men poukisa tout pawòl anpil sa? Dènye fwa w rankontre m, m salye w, ou pa menm okipe m. M ap pale avè w, m ap pale avè w, m ap pale avè w. Anben pale. Ou konn nou gen 3 zan ansanm. Paran w pa t menm vle menm ke nou renmen. Fè tout sakrifis pou nou rive ansanm. Men m konn tout istwa sa yo deja, poukisa yo vini rantre la ankò? Se kounya ou oblije rive ap twonpe m kounya. M pa tande byen sa w di a. Sa m di w la, sa m di w la, l pase nan zòrèy goch ou, l antre nan zòrèy dwèt. Paske m pa tande l e m pa konprann li tou. M te di w poukisa kounya ou rive ap twonpe m kounya. Sa k pase? Sa kòman twonpe a? Kòman m ap twonpe w la? Sa m ap di w la pa bagay m ap fè dout de sa m ap di w la. Jameson menm ki di m tout bagay yo. Jameson rele m di m tout bagay nèt tou de sa. Sa vle di kounya w al pran pawòl nan bouch Jason ki bezwen lajan. E zanmi m ye, zanmi w li ye cheri. Non, talè, talè, talè. Jason bezwen kòb. Li vini l di w yon pawòl pou jiskas, pou jis ba l kòb oubyen se yon bagay serye l di w la? Ou konnen m gen pwojè pou ou. Nou pral marye. E pa vre, ou pa gen pwojè. Ou pa ka pran pawòl nan men moun ki di w m twonpe w nan kisa m twonpe w la? E pa mwen ta fè sa, ou konnen m renmen w anpil. Kote m ale? Èske m gon kote m konn ale ou pa konnen? M konn sòti? Si w ap twonpe m cheri, ou pa bezwen sòti pou w twonpe m non. Ki bò m twonpe w anndan lakay ou a? Jameson e pa zanmi w Jameson ye? Zanmi m? Li zanmi w li konn pale avè m oubyen zanmi m li ye? Kote m konn Jason? M pa t jwenn ou a Jason non. Ou mechan cheri, ou mechan anpil. Pou jan w konnen ke m renmen w, m vle bay lavi m pou m bay tèt mwen pou ou. Ou konnen m pa renmen moun di m tout bagay? Ou konnen m pa renmen moun fè m tout bagay? Bon, kounya pale avè w, w ap moute sou mwen. Èske sa se yon jwèt li ye? Jwe w ap jwe avè m oubyen? Ou konn sa k pase, men sa k gen chè a. M vle yon desizyon avè w jodi a. M p ap ka kontinye relasyon avè w non konsa non. Ban m di w, ban m di w, kòm tout mizè m te pase avè w. Mizè nou pase ansanm. Ou pa t gen anyen, ou pa t gen mwayen, ou pa t ap travay, ou pa t gen kòb, m te rete la avè w. Kounye a, lè bagay yo vin chanje a, kounye a w ap kreye yon diskisyon pou wè si w ta kraze sa. Daprè nou pase mizè ansanm m pat gen anyen kounya ou deside twouve a yon lòt nèg. Kòman twouve Jan ou konnen ke m renmen w. Kòman twouve a yon lòt nèg? M ta renmen wè nèg sa w twouve m nan. Ou te kenbe m, ou te wè m. Fò m te kenbe w menm pou m wè w. Non men ou pa ka ap di m twouve. Kòman ou fè di m twouve w la? Bon, manman kounya m pa moman pou diskisyon non. Sèl sa m te bezwen koute avè w la m te ka di w, n ap kanpe relasyon an jodi a. Sa ap fini. Ok, m konprann. Kounya m gentan pa sanble w. Kounya ou gentan wè m pa fanm vi w la, m gentan pa fanm ki ka marye. Ok, m te fanm, m te fanm ki te ka pase mizè a men m pa fanm ki ka marye a. Ebyen Jackie, kòm ou di nou kite, nou kite. Bliye nimewo telefòn mwen, bliye. Si l bon pou ou w ap wè l tande. Oh, kote w prale? Sa mèt la fè? Poukisa sa k mèt la? Depi kilè w sot la? Oh, m pa t janm konn sa non. Ou pa t janm konn sa? E vre? Kote m ap antre la? Kote w ap antre la? Kòman sa? La pa lakay ou ankò? Depi kilè w kite la? Depi nan ki mwa w kite la? M pa gon dat pou m vin la, m pa gon dat pou m. Pa gen bagay sa, w p ap ka antre la non. W ap kanpe la. Wi, se la w ap kanpe. M pa wè ak kiyès m ap pale, e vre? Sa k pase w Saji? Sa k pase m? Fè cho k pase m. Ki, ou konnen anndan? Si m konn, e menm lè m te konnen. M ap antre anndan lakay mwen, w di m konsa pa gen dwa antre. Pou depi kan dat ou kite la? Enben si m pa ta gon nèg, enben sèke mache figi w. Sa k pase w? M pa konnen non. M ka fè dlo kòbe ankò la. Pa janm fè m tenten konsa. E pa vre. Ou konnen nèg anndan? E pa vre. Èske w konnen nèg anndan? Sa k pase w la? M ap antre lakay mwen, w di m pa gen dwa antre. Pa janm fè m kaka konsa ankò. Depi ki tan dat ou te kite la? M gon dat pou m vini, m gon dat pou m pa vini. E vre? La e pou mwen li ye. Oh, bravo! Ok, m ap di w sa ankò. Ah, ou ta voye je w ta gade m. Ou pa vle m antre lakay? Sa vle di, ban m di w bagay. Ou ta voye je w ta gade m pou ta wè w ta kite lakay mwen depi an desanm. Epi kounye a la pou ta vle tounen an fevriye, se sa? Epi kounye a pou ta konnen w ta pral antre konsa. Ebyen w konn sa k pase? Tande, tande, tande. Sa k fè m pa ka antre konsa? Paske w p ap ka rantre. Kote w te ale a rete la. Ki rezon k fè m pa ka antre? Kote w te ale a rete la. Ki sa k fè m pa ka antre? M fini sa m di w la. Sofoni! Bliye non sa tande, bliye. E kòm si w bliye. Men e mwen k ap rele w a cheri. Bliye non sa. M ap antre lakay mwen w di m pa gen dwa antre. Ou pa gen dwa antre la ankò. Sa k fè m pa gen dwa antre? Paske ou pa gen dwa antre, ou kite la depi mwa desanm. E an fevriye m ye la, ou p ap antre la. Poukisa ou pa t janm rele m pou te konn kote m te ye? Bon, m te rele w sa pou m te fè w. M t ap pale ansanm avè w, te vire do w te ale kounya pou m te rele w. Ebyen si w fè la tounen krèy, si w fè la tounen krèy, men krèy la ap sispann jodi a. Sa ka rive, li ka tounen krèy. Èske w pa vle m antre la? Èske w pa vle m antre? Non. M p ap ka antre? Non. Ou p ap ka rantre la. M wè mal pou ou, wi. Ki mal ou wè pou mwen? M wè mal pou ou. Ki mal ou wè pou mwen? Mwen menm Kenny m wè mal pou ou. Non, e pa vre non. Mwen menm Kenny m wè mal pou ou. E pa vre m di w. An, se konsa, se pran fanm, epi betize fanm, nou, m pa gen anyen ansanm avè w, ou vire do w, ou ale depi mwa desanm, epi pou vin antre la an fevriye, epi ou te konnen ou te ka antre la. Ban m poze w kesyon. La se jaden? Tèt. On jaden yo di w la ye? M wè sa m ta fè w wi. Kisa w ta fè m? Ou pa t ap ka fè m anyen. Ou di m p ap antre la? Non. Al pran rad mwen pot ban mwen. Pou m al pran rad ou pot ba ou? Al pran rad mwen pot ban mwen. Al pran rad mwen pot ban mwen. Ki rad mwen pot ba ou? Al pran rad mwen pot ban mwen. E mwen te mete w deyò? Al pran rad mwen pot ban mwen. Depi w pa janm antre lakay ou, al pran rad mwen pot ban mwen. Mwen di m p ap gen okenn rad m ap ba ou. Al pran rad mwen pot ban mwen. Ebyen ou menm m p ap ba ou yo, mwen p ap ba ou yo. Non sèlman m p ap ba ou yo, e ou pa ka pran yo. Ou ta pran yo sou fyèl mwen pou ta pran yo. Sonje m di w al pran, ou pa, m pa vle leve men sou ou. Epi pa lonje dwèt ou nan figi m non. M pa vle leve men sou ou non. Pa lonje dwèt ou nan figi m non. Sonje m di w al pran rad mwen pot ban mwen. Al fout pran rad mwen pot ban mwen. Mwen di m p ap pran yo ba ou. E mwen k di w sa. Ou pa vle pran yo? Non. Ou pa vle pran yo? Non. Ou mèt manje yo. Fout! Vagabon. T ap mache ranmase fanm ou te konnen sa te dous. Vin ouvè pòt la ban mwen. Pou m ouvè pòt la ba ou? Pou m ouvè l ba ou? Vin ouvè pòt la ban mwen. M ap ouvè l ba ou menm pou m mete w deyò la. Kote w te ye a? E ou konn bri tèt ou menm pa kite yon pòt konsa. Merde. Apati de jodi pa janm pale avè m ankò. Ou wè lè jou m jwenn ou nan lari, mwen menm m ap fè dlo kò w benyen kò w. M ap montre w sa k kenbe. Ala traka papa. An ou te fè tout tan sa a, ou pa t vin lakay mwen, kounye a se an fevriye, an fevriye ou ta renmen vini? Ala traka. Se fanm mesye jan m te renmen manzè menn. Jan m renmen Sofoni mesye sa Sofoni fè m mesye. Gad mesye. Sofoni gen dwa kite m se fanm nan gen dwa twonpe m paske sa k fè l fè sa m bay fanm nan lanmou m gen lajan m jere fanm nan jan pou m jere l waw. Fanm nan gen dwa al twonpe m. Pa janm panse sa pou fanm nan isi. Fanm m renmen anpil men anpil anpil tout sa m fè pou fanm nan, tout sa m di l. E petèt li kapab nan zanmi m nan paske zanmi m nan just vin konba m li kwè nan mizik. La m tonbe nan soufri, m ap pran soufrans. M pa konn si pou m moute. Waw! Si pou m desann. Oh, Jackie, sa k ap fèt la baz mwen? Oh, Jackie, se pa m ba w lanmen w pa pran. Jason ki ba w lanmen w pa pran. Bon baz ou, sa k pase? Monchè, ou te baz mwen menn. Oh, sa k gentan gen la? Si w ka di madanm ou ap twonpe m menn, ou pa baz mwen vre non menn. An se pou yon fanm ti figi w fennen konsa, Jackie? Baz, e fanm sa m pi renmen menn. M gen avni m a fanm nan menn. M gen pou m al marye a fanm nan tout bagay menn. Ou wè lè moun di mwen fanm nan ap twonpe m. Vè ti fanm ki genyen baz. Atò, se pou yon vye fanm ou ap fè figi w fè tè pra tè mayi la. Ah monchè. E pa kantite fanm ki genyen ki enpòtan tande menn. E sak nan menw lan menn e li ki enpòtan baz. Sak nan menw lan li ki enpòtan. E mwen ki konn kiyès fanm ki nan menm bon. E baz mwen ou te ye, yes ou relem ou pale avèm oblije. M pa fin pran nan konsèy sa w dim nan non, m ti jan tande w men kounya sa metem tris anpil menn. Ah monchè Jacky, gen de bagay fò w reflechi monchè. On fanm menn wap fè figi w fennen konsa monchè. Si madanm mwen kitem kounya ou koupab e ou koupab si madanm mwen kitem kounya. Mwen koupab, ah monchè gen de bagay ou pa di tou. E bon baz mwen ou pa ou bliye si e bon zanmi w mwen ye menn. Baz, m pa santi m nan mwen menm non menn. Ah Jenn gason ou ye baz pou yon fanm wap ah monchè menn gen de tenten ou pa fè monchè. M oblije li m gen m oblije. Ah monchè gen de tenten gen de bagay ou pa fè monchè ou bliye se baz mwen ye menn. Hein Jackie banm bon banm map baw map baw yon konsèy baz. Jenn gason ou ye baz. Plen fanm deyò a. Wap gen. Li sèl menm genyen menn, e li sèl menm renmen menn. Sak pou di ou pa ka jwenn yon lòt ki pi renmen w. Non, pa gen kou wè manzè non menn. Sofoni se fanm renmen anpil menn. M gen avni m al marye a manzè menn. Fè manzè pati tout bagay. Sa pa fè anyen Jackie. Banm di w. Konprann? Ou pa ka. Kenny! Kenny! Sa w gen? Sa k pase? Sa w genyen? Kisa k pase? Vyen isi. E kon patnè la, sa w konn misye fè m? M santi m pa ka pale. Pale vit, kisa w genyen? On patnè k sot fè on gwo derespektan avè m la menm. Ou te nan. Kareman misye joure manman m. Nan kisa w te ye avè l? Anyen m pa fè l. Kòman w pa fè l anyen li jis rete joure manman w lan? Ou serye oubyen e manti w ap ban mwen oubyen? Sa m Ou pa anvi di m sa w genyen oubyen? M di w, ah. Men kòman w fè pa nan anyen ak yon moun, moun nan sou oubyen l fou? Misye te dwe m yon kòb. Kounye a misye te gen randevou avè m pou m te pase chèche kòb la. Lè m pase chèche kòb la, misye ap plede ban m manti. Ban m manti, ban m manti, ban m manti. Lè m di misye jodi a se dènye jou pou peye m kòb mwen. Kounye a misye antre nan manman m menm. Pou yon moun dwe w yon kòb, w al chache kòb ou epi tou li joure manman w konsa? M pral fè l konn kiyès ki mwen menm. Men omwen kalme w pitit, omwen kalme w. Sa k pase? M p ap ka ret pale avè w non, paske m pa de bòn imè, m pa santi m alèz. Ebyen, kòm m wè w fache, m pa konnen. E pa avè m ou nan kont. M ap sòti m pral chache yon bagay. Kay kiyès? Kay yon zanmi m. Kay ki zanmi sa? Kay kiyès? M tou nève deja, pa fè m plis bagay. Oh, avè m ou nan kont lan? E m ou di ou pral chache yon bagay kay kay kiyès? Ou di m ou pa dimè, ke w ale, lè w rive lakay ou wa ekri m oubyen wa rele m pou nou pale. Mwen menm m pral chache sa m te gen pou m chache a. Sa vle di non kote w prale a m p ap ka konnen. M pa di sa. Sa vle di ou pa fè m konfyans si m gen yon bagay m pral chache. M oblije di w men kay kiyès, kay kiyès, kay kiyès, ou pa konn tout zanmi m yo. Ok. Ok. M pa renmen jan w ye a, m pa renmen jan w ye a menm. Ebyen di m sa pou m fè non, w ap kontinye avè m oubyen w pral, kote w pral, kibò? Mwen e konsa m ap fè. Yo. Jan w ap sèvi a, l pa bon non papa. Baz, ou pa ka pale m anyen de madanm mwen menn. Kouman m pa ka pale de madanm ou an baz? Sonje m ba w lanmen ou pa pran l. W ap kraze baz wi baz. W ap kraze baz. Sonje m ba w lanmen ou pa pran l. M pa gen pwoblèm avè w, m ba w lanmen ou pa pran l. Jason rete toujou rete Jason tande baz. M pa gen pwoblèm avè w. La nèg la fin fè madanm mwen kite m epi nèg la vin bonm pawòl kounya de madanm mwen menm. Kisa m pral fè nan moman an Jezi oh, kisa m pral fè? Enben ok kòm ou di e isit wap fè. Mwen menm m ale wi. Banm di w yon bagay anvan w ale. Poutèt djambola? M pa di, non e pa sa, bon m gentan konnen w an kolè. Paske m te gon bagay pou m te di w se rele m ta pral rele w pou m di w li. Sa l ye la? Èske w ka fè yon poze, yon ti desann pou kèk pou kèlke minit? Paske sa m pral di w la se enpòtan. Ou mèt di m li, ou mèt di m li m ap tande w. Men jan w ye a la kòman m pral esplike w yon bagay pou w konprann li? Ou panse ou menm si yon moun te joure manman w sa t ap dous? M konprann. Men imedyatman si w te mande m pou m kalme m omwen omwen m t ap oblije bese paske e pa avè w m gen pwoblèm nan. M ap tande w mèt pale avè m. Ou ansent kòman? M t ap fè yon pitit. Kè di m non, di m non, pa, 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 paske ou konn bout mwen. Depi w di w ap di m yon bagay se di m li. Men fò w poze w pou m di w sa m ap di w la, èske jan w ye la. Èske m pa poze m? Men sa k pase. Ou sonje dènye fwa nou te ansanm, nou t ap pale a, ou sonje sa? Ou sonje lè m te wè e zanmi, zanmi mari m nan? Sa k pase? Ou vle tande m oubyen? Kòman m fè pa vle tande w la? W ap di m yon bagay si m vle tande w, si m vle tande w. Si w ap pale, w ap pale men. M pa renmen jan w ye a. Dèfwa ou enèvan men. W ap di m yon bagay kounye a si m te wè, si m te sesi. Ou mèt ale, ou mèt ale. E pa yon bagay w ap esplike m? Enben ale non, ale kòm ou pa santi w byen ke w ale. W ap esplike m yon bagay, m di w di m li. Èske e pa di m di w di m li? Kisa m di w ki pa bon la? Ya ok ok banm fin di sa map di w la. Li nan dènye fwa l te wè m nan ansanm avè w la li rele li rele mesye a li di l sa. Mesye a fè gwo zen avè m. Te kwè w di misye zanmi w li ye? Kòman l fè rele li? Sa l di l la? Bon e zanmi bon e zanmi misye l ye. Se pa rapò a misye l alèz. Bon m di w misye fè gwo zen avè m li kite m li pa nan pale avè m ankò rele l sou telefòn li pa pran apèl mwen m al lakay li li pa ban m aksè rantre lakay li ankò. Kisa w m'en di? Kisa w ap fè nan ka sa? Oh, ebyen, e pa ou pou m di sa? Ou menm ki reyaksyon w? M pa gen okenn reyaksyon, m di w sa pou n konnen kisa nou menm nou ap fè kounye a. Mwen menm avè w kisa nou. Sa w ap di m la? Oh. Èske e pa renmen m renmen w? Se yon bagay m t ap chache anlè wi, men kounye a m jwenn li atè wi. Se Sa w ap di m la? E konsa w wè l? Yeah, se pa maji m fè pou sa. Se pa mwen ki voye l al fè diskisyon avè w. Se konsa pou sa te pase pou m te ka gen w mwen menm pèsonèl. Kounye a m swete w korije. Lè m ap di w m renmen w lan, w ap wè kounye a reyalite a. E sa k fè m toujou di w ou ka fè dizan, kenzan avè yon nèg nan kay, poutan l poko janm mari w. Papa. Sa k pase? Anfòm. Ou resi vin nan kay la? Monchè, gen lontan nou pa wè. Pran chèz, pran chèz, pran chèz. Chita la, wi, chita. Met, met, met. La. Sa k gen menm pitit gason m pale avè w. Monchè, nou la. Ou konnen depi lòtrejou m te rele w, m te di w m bezwen w, nou gon bagay pou nou pale. Wi. Pale avè m, pale avè m. Monchè, m gon on moun la. Ou chonje premye fwa lè m te vin kote w pou premye bagay ou te fè pou mwen? Men sa k pase, travay la. Tout bagay te mache byen. Men ou pa janm vini pou w di m anyen. Tout bagay te oke. Tou senpleman se moun nan, li reyaji, m vin ret konsa m pa janm wè l. M pa konn si pou l si l moute, si l desann. Dam nan w te vin fè travay la pou li an. Men, m e pa sou sa nou vin la. Cheri m te rele w, m te di w m gon moun ki bezwen fè yon travay. Ok. Men moun nan se mari l ki kite l. Li di mari a kite l, l al jwenn yon lòt fi. Li bezwen, li bezwen fè mari a tounen. Ok, pa gen pwoblèm. Men, tande, sa k pi rèd la, moun nan se yon moun ki gen kòb. Mwen menm ou konnen e malere m ye. Ok. Se yon brat chany ki nan men m, m ap chache lavi nan lari a. Ok, Monchè, m ta renmen w fè yon travay mwen lè moun nan vini la, pou fè yon travay pou moun nan, se mwen menm pou l wè. Pou l pa wè nan mari a. Si l gen, li gen nan men l. La kòmsi ou vle di m kòmsi la pou m fè yon travay, pou l pa wè nan mari a, se nan ou menm pou l wè. Nan mwen menm pou l wè. Men mwen menm m di l m ap mennen l yon kote, w ap fè mari l tounen al jwenn li. Men w konnen jan de travay sa yo, e si li menm kòmsi l kounye a li vin wè mari a pa tounen vre, li pral di m mal travay. Monchè li, sa pa anyen. Poutèt depi moun nan je l, je l pa wè, li p ap konn anyen k ap pase. Èske w mache avè moun nan la? Monchè, m vin ansanm avè l wi, men m kite l deyò a, m te di fò m antre vin kote w anvan. Paske, ou konnen bagay konsa lè w ap fè l, fò m di fòk m pale avè w anvan. Wi, li la, men m kite l deyò. Ok. M te di fò m vin kote w anvan, pou anvan m antre avè l. Ou mèt fè l antre. M mèt al dèyè? Ou mèt al chèche l. Anben ok. Ok. Moun k ap mare w la se moun k ap pase mizè avè w, se moun ki konprann ou. M ta swete kounye a ou mete tèt ou yon sèl chemen. M ta swete sa. M ta swete sa. E fò w jwenn avèk mwen pou n pale de plis de bagay sa a. Paske mwen menm kèlkeswa le ou la fason an m ap oblije aksepte pou m pran w mwen menm. Mwen menm aktyèlman la m deside pran w. M ta swete w di m sa avèk tout kè w. Epi dezyèmman tou, depi misye gentan pran desizyon sa a, m pa kwè kounye a ou pral nan rele l nan telefòn. Ou pral di l iks, ou pral di l kèlkeswa bagay la. Men ou konnen li k te tout mwen. Kòman? Ou pa t konnen li k te tout mwen? Sa vle di sa l konn fè yo m pa ka fè yo mwen menm? Ou pran m pou yon endijan? Li te tout ou kisa? Enben, ou li te tout ou. Retounen al jwenn moun ou. Ou kòmanse ap nève m la monchè. Antoulèka, lè w deside wa wa bagay. Kounye a w fin di m konsa li mete w deyò. Li fè sesi, li fè iks, li fè zèd. Kounye a w di m li te tout ou. Bon, li te tout ou epi ou pa janm di m sa. Ou pa t janm aksepte l. Non, pa fè m sa. Antoulèka, men sa w ap fè. Se swa w pran yon chwa. Se swa w vin jwenn mwen pèsonèl oubyen w rete avè l. Wa deside. Kenny. Ou pa bezwen rele m ankò m pale avè w. Kenny. E m gentan antre, m pale ansanm avèk moun nan, li di m pa gen pwoblèm, l ap fè tout bagay oke. Y al anndan la, se li voye m vin dèyè w, ann antre al kote l. Mwen dakò. Men moun nan. Gason, ou mèt chita, madam, ou mèt chita. Bonswa, bonswa. Se moun nan sa? Wi. Ok, gason. Mwen t pran chèz chita, gason. Pa mache ak anyen, madam.